Mwen swete nou byenveni ankò yon fwa sou yon lòt tutoriel ki se kòman pou nou fè yon imaj sòti nan background li. Vwala. Kisa m fè? M ale, m seleksyone imaj mwen bezwen an. Mwen enpòte l dirèkteman nan background mwen an. Mwen deplase li. M peze Shift anfonse, epi m drage l vers le bas. Vwala. Epi m klike sou Enter pou m konfime. E answit, kisa m fè? M ale nan outil de sélection an pou m ka seleksyone pati nan imaj ke m bezwen. Pati nan imaj m bezwen an, se tèt avyon an. La. Reyakte yo. Pwen daterisaj yo. Vwala. Vwala. M di m bon la. Ok. Kisa m fè? M peze kòmand J. Otomatikman li kreye yon fichye. Li kreye yon imaj de kalk. Si m, vwala. Vwala. Li kreye seleksyon ke m te fè a. Pandan m kenbe Kontwòl J an franse. Vwala. E answit, kisa nou fè? Nou retounen sou kalk orijinal nou an. N al nan dezyèm outi rektang lan. Nou seleksyone rektang. Nou di n ap retire pati sa a, nou seleksyone l, nou peze Delete, otomatikman li efase. Vwala, nou peze kòmand D pou deseleksyone. E answit, pou retounen sou kalk orijinal la, nou ale nan outil de sélection, nou peze Kontwòl T, nou peze, nou klike sou pèspektiv, nou desann anba pèspektiv. Vwala. Ok. Nou peze Enter pou nou kapab konfime. Dezyèm sa nou fè, nou ale sou kalk nou an. Kalk 2. Fè doub klik, nou klike sou ombre portée. Nou ale nan ombre portée. Vwala. Nou di distans. Tay. A 1%, distans a 1%. Nou klike sou OK. E answit, nou retounen sou kalk pa nou an. Nou fè doub klik, n al nan menu des calques, nou ale nan kontou, nou rive nan kontou, nou chwazi pozisyon enteryè, e answit, nou pran koulè nwa a dabò pou nou kapab wè travay nou an, epi nou ogmante nan tay la. Nou di nou ogmante nan tay la, konsa. Ok, vwala. Nou klike sur koulè. Nou chwazi kòd de koulè FFFFF. Vwala. Nou klike sur OK. OK. E answit, n ale nan fon an. Nou di n ap bay fon an yon koulè an degrade. Mwen gen yon koulè la, vwala. Ki se bleu ciel a tire sur blanc. M di pa gen pwoblèm. M ap soti nan bleu ciel la. Mwen prale sur blanc. Vwala. E otomatikman, nou genyen yon imaj de yon avyon ki kite imaj li an, k ap dekole, kite foto a dèyè l ap dekole. Bon, mwen di mèsi bokou a tout fan nou yo. Nou kapab ekri mwen sou Gregory Jean 89@gmail.com.